tchòpòs la. Eskize m wi tonton Ti Malis. Grangou grangou? Sa w di a? Èske grangou grangou? Sa w di a? Èske grangou grangou? Mizik menm m ap fè, mizik. E fanfa m ye, fanfa m ye. Tande, tande, tande. E, ou pa ka fè, ou pa ka fè. Ah, m ka fè sa. M ka fè sa. Non, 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 non. Tay, tay, tay. Monchè, pou kilè touye nèg la menn? M pa konnen non min. Misye annèke tire yon kout pwen sou mwen, m tou foure kouto a anba kè misye wi min. Woy, ebyen sa n ap fè la menn? Ebyen nou pral lakay menn. Nou pap ka al lakay non, kot lòt nèg yo menn? M pa konnen non min. Misye ka pa mouri menn. Bon m wè mò menn, bon m wè mò. Ou pa wè menn? Woy langèt! Ey, nou pap ka al lakay non menn. Wi min, nèg la pile m min. Misye pa menm mande m eskiz menn. Ok, kot sa w pa t ka antann a nèg la menn pou di kòman sa ye menn? Ou tou fè bagay sa menn? Kounya gad kote w vin la. Gen bagay pou m di w. Gen bagay pou m di w. Ou konnen lè e granmoun moun ye, ou konprann. Wi, konpè Ti Malis. Monchè, avanyè, avanyè gon pitit nèg ya anba. Ya yon pati yon kote, yon kote ba, yon kote ki yaj. Epi yo met bagay yo fè swa. Lè m di w sa, bèy bagay, bèy bagay. Bèl kote. Epi, yo kòmanse. Genyen son nèg baz, bon m di w. M wè yo ap jwe yon gwo bouy bagay ki fèt konsa. Bagay monchè, m pa ka esplike w bagay a menm. Boul, boul, boul. Bouy? M pa konnen. Li fè tankou bagay yo, moun ki konn fè makyoukyou. Li bagay yo konn etire nan grenn, li gwo baz. Li gwo baz. Sa rele boul tonton Ti Malis, boul. Ah, ok, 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 pitit gason m, ok, ok. Pandan yo bagay, epi, i gon nèg ki kouri soti lòt bò, i rayi yon kouto, i anba ti vant nèg la. Epi, di nèg la, i fè konsa, i fè konsa, epi, sa m di w ya, i kouche atè a, i pa janm leve. Menm je i pa ouvri. Sa vle di yo tiye misye la? I pa, i ap dòmi, i dòmi. Ebyen n ap ret la menn, n ap ret la menn. Ok, n ap ret la menn. Sa n ap manje menn? Ben m pa konnen menn, sa k mouri anvan menn. Youn ap manje lòt menn. Sa k mouri anvan menn? Ebyen ou k ap mouri anvan paske apremidi a zonbi ap manje w menn. Bon e mwen k gen kouto menn. Ebyen se ou zonbi ap pike aswè a paske se ou k touye l menn. Kounya tout sa gade kote w vin mete nou la a menn. Mwen m ale menn, m pap ka rete menn. Epi w ap kite m la pou kont mwen menn. M ap rete menn. Ah monchè menn. M ale frè m. M ale papa e ou k te pike moun nan m ale frè m. E la m pat nan la pandan w pike moun nan m pral mouri ansanm avè w. Sa vle di tiye misye? Mwen pa konnen. M wè yon ti bagay wouj k ap koule bò kot ye a konsa. Yon ti bagay wouj baz, yon ti bagay wouj. Yè m di w sa, li pli moun anba. Ou kay gade baz. On kout kouto yo bay misye yo di m. Ou kay gade. Mwen pa konnen, yon bagay ki yong, yong ki gon ti manch ladan ki fè bay. Epi, tik! Epi misye fè konsa men. Si w di ou ta wè baz, ou t ap sezi. Ou t ap sezi. Ebyen ok, m pral gade, m pral gade. Ok, ok, ok. Match Inter 15 li anba la maten an. Misye te di m li prale men m te di l pa ale. Bon, ebyen te gen yon goumen ki te fèt ant li menm avèk ti mesye nan Gimbi yo epi te vin gen yon afwontman dirèk e li te resevwa yon kout kouto. Aktyèlman la li lopital, li nan koma, men mis lan di ke sa ap ranje paske li M pa konn sa ale. Non, ou pa bezwen ko ale kounye a, bezwen fè tèt cho. Ou ka ale talè paske nan moman sa li nan koma. E nou gentan fè premye vèsman an ki ta dwe gentan pou fèt. Sa di ou pa bezwen fè okenn tèt cho. Talè w ap nik desann pou al dèyè l paske mis la di nan anviwon 2 ou 3 zè de tan, li ka reprann konsyans. Dakò? Se sa lè timoun pa tande paran. Kòm pou lenstan bagay yo pa twò grav, ou mèt pran yon ti repo, mwen m pral desann anba kot mis la pou m konnen sa k pase epi talè w annik desann al dèyè l. Ebyen oke. M pa twò rete non mesye. Ebyen oke. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Sa ye, sa k gen la frè? Poze, bon, sa k gen menm? Nèg anfòm wi, kòman w wè Ti Kenn menm? Bon, tout bagay kòmanse ok menm. Sèlman misye nan sewòm epi m wè blesi l lan panse. Ebyen pa gen pwoblèm non menm. M t al kot papa l talè a, li te di ke l ap desann nan kot misye talè, men m pa konn èske l ko rive. Non, m poko wè misye. Ebyen ok, ou mèt tann e papa l ap vin kote w nan mwens ke 2 zè de tan. Donk bon lè m pap ka ret anpil non frè m, fò m vire pou m antre. Ebyen ok, pa chalè zanmi m, lage pye w. Ebyen pa gen danje, m ap rive an baz. Yo bro, m bezwen w men. Men men men, di m sa k pase, pale avè m. Èske ou konnen deja ke avan yè nèg yo pike Ti Kenn sou tèren anlè a? M te tande sa, men m pa t okouran de anyen. Monchè, m pa konn sa k pase, ou konnen m pa t la frè m. Se pandan aksyon an rive, yo rele m vini men. Men tout sa m fè pou lòt nèg yo, yo ta kolabore avè m pou n al vanje nèg yo, m wè yo kanpe sou fake. M tande yo wi, se leta, se vwa legal y ap pase, pandan ke nèg yo gen yon manda ki nan men polis deja, nèg yo di ke yo pa ka fè anyen paske yo gen lòd nan men gwo, gwo, gwo antèt pou yo pa fè anyen frè m. E la mwen, e mwen menm m p ap kite patnè m nan ret konsa, se vre ke l pa mouri, men jiska prezan l lopital m poko konn si l ap chape frè m. Alò m vin kote w la menn pou ban m sipò w pou n al kraze nèg yo nan lannwit menn epi bwa kale. Pa gen sou non non. Epi pa chale bro, m te vin a 2 materyèl paske mwen menm aktyèlman la m pridan. Ou wè la, kenbe sa. Ou wè la, sa se pa m. Ou wè enpe, tou chaje. Nou pral nan baz nèg yo. N ap fiziye dènye moun nou jwenn. Nèt. Apre sa n ap lage pye nou, n ap ret an solo. Si yo vle kounya, paske m konnen imedyatman ke m fè sa, pral gen yon gè k pral eklate. E si yo vle kounya yo a pwoteje tèt yo. Men sèlman n ap kraze tout nèg yo, yo p ap janm fè sa ankò. Yo bro pa chalè mwen lage pye. Kòmandan e pa jwenn pa jwenn ti goche non. M jwenn ti goche kòmandan. Men misye di m li gen yon fyèf bagay sa yo. Pou bout semèn sa la nou p ap kapab. N ap ka kòmanse kraze nèg yo, vide vagabon yo atè mèkredi si Dye vle papa. Se bon randevou mèkredi. Mèkredi si Dye vle la frè, n ap ka rezoud tout pwoblèm. Bon, se pa yon pwoblèm non, se di mèkredi. Mèkredi, ou gentan konnen ap gen anpil mò. Yo, benyen pral benyen nan san wi kòmandan. Anpil mò. Kòmandan kòman m pral abiye kòmandan? Yo! Men kòmandan fò n pridan pou n pa mouri, ti vòlè yo gen anpil manch wi. Ah bon? Ou gentan konnen nèg mòn nou ye. Oblije moute nan mòn. Se mwen m wè nèg sa yo gon ta de galil frè, galil ki gen menm longè a bra janm mwen wi kòmandan. Ah menm si sa, menm si sa, konnen yo pap pa yo pap pa viktim nan men nou. Yo, kòm ti goche ap la, e ti goche sou ti goche m konte, m pa konte sou ou non. Pa konte sou mwen? Non kòmandan. Sa pou n fè? Bonswa. Bon, m panse ou ka wè l wi. Ebyen, ban mwen non. Men, manda sa e pou ki bil la menm? Se pandan avan yè mwen menm a yon patnè m al nan mal, epi gon nèg ki rale yon kouto li pike nèg la san rezon. Se pou sa manda sa. Ou si ke nou pat nan yon pwoblèm? Sa, m pa konnen, sa e lajistis ki ka regle l, m pa konnen. M pat nan pwoblèm avèk li. Misye pat nan pwoblèm avèk m. Ebyen, pa gen pwoblèm. Aprè n konsilte manda a, n ap regle tout bagay. Mèsi. Ok. Kòmandan Bèf, nou gen manda nan men nou. Degaje nou, mete nou nan travay pou n pran nèg la men. Sa pa ka pa nèg nan ti baz yo k ap bay pwoblèm sa non kòmandan. Ebyen se yo ki pou nou wi. Antouka kòmandan, fò n jere tout bagay. gen la homie? Yo. Talè, e pa ou k Z la? Epi, frè. Epi ki kaka sa? M gen randevou fè avè w min, m wè w vini pa m peanut min. Ki kaka sa? Ou pa konn nan ki peyi n ap viv menm. Ki peyi n ap viv pou kisa? Bwa kale ou bezwen yo ban mwen menm. Se pa estrateji sa m kreye. Ou panse t ap Yo, ouvè, ouvè bagay w a frè m paske m pa gen anpil tan. Ouvri l non menm. Sa w gen? Tout bagay safe wi frè, lage pye nou. Sa k gen la papa? A pa m pou di min. Yo, ki kaka sa w fè m la menm? Kisa m fè w menm? Depi maten m chita la m ap tann ou menm ou pa pull up menm, sa k gen menm? A yon ti fanm nan m te kontre anba nan pwogram nan apa, avè l m sot kontre la wi frè m. Manzè menm, sa k pase, sa manzè di w menm? A monchè, fo randevou papa. Kòman sa menm? Esplike m menm, e pa nou m ye menm, esplike m menm. Yè manzè poutèt wè m nan lari a menn te di pou m fè yon randevou menn. Frè nou pa gen lajan papa, e konsa wi frè m. Yo, zorat yo konsa nan lari a vre pafwa. Kaka menn. Yo, e pa poutèt yo wè nou ap pase mizè nan lari a menn. Yo, bwote bagay pou moun pou yo panse yo ka minimize nou menn. E m pap kite l non, e ladan m viv papa. Ebyen sa k gen, m pale de w jere sa menn, fò n bon sou manzè menn, sa w panse? Sa bon menm. Alèz menn. Men sa k gen menm, sa k gen. Ann poze. Wi maten mwen chita la, nou pa manje anyen, sa k gen, nou pa gen kòb nan men mesye. Non nou pa gen, nou ap ba nou ti kòb. Ou gen djòb? Non monchè, e pa djòb menn, sa k gen menm. Ebyen n ap, m gen travay pou nou mesye. Ki jan de travay li ye la? Travay pou nou fè kòb mesye. Li di m ki travay? Ki travay? Travay, travay. Travay, Bout sak ou gen, ou gon trelè siman? E men sa e trelè siman pa m nan. Sa e trelè siman pa m nan. Gad on kaka mesye. Ou wè la mesye, se swa nou pran l osibyen nou mouri. Èvè jan mesye, devan. Kòman n ap mouri a? Devan. A franchman men, ki gwosè bout lame sa w ban mwen menm? Nan mèd masisi, yo fout misye yon lame lap di ki gwosè lame. E bagay sa yo nou kite yo pike piti a nou pa Ou raz wi menn, misye fout manke kase ponyèt mwen wi. Kite la ponyèt la frèm, li pa bon epi yo fèmen dyòl ou m pa vin ranse avèw la dayè m pa menm rekonèt ou menm. Depi aprè sa k fin pase a m pa rekonèt nou youn mesye. Men sa e nan bouda w frèm, m te di w. Kòman fè nèg la sòti avè nou yo pike l epi nou rete konsa nap gade. Malgre nou malgre nou voye malgre nou voye manda nou wè anyen pa mache nou rete konsa nou kite lòt nèg yo ap mache pandan baz nou an menm an enferyorite. Baz, sa wap di la? Sitou ou menm avè avè djòl bo a frèm nan e ou avèw menm m tande piti sa te ye kòman kòman ou fè kite yo pikel epi anyen pa janm Epi met men nan kòlèt nèg la menn e sa pou fè e gade w kaka. Baz, Misye pike. Èske se mwen ki pike? E nan goumen nèg la blese a baz. Pou kiyès li t al goumen an? Kiyès ki te pike nèg la? Talè goumen w vin goumen la. Ouvè djòl ou, kiyès ki te pike nèg la? Èske goumen w vin goumen la? Mwen fè nèg yo pike l. Kiyès ki t al pile nèg la? Sa vle di ke se m te fè m t al pile nèg la? M pa ta ka ap mache m pile yon nèg? Gen yon sèl solisyon. Ki pa lòt ke sa. Swa w pran sa, w al kontinye malpwòpte w te kòmanse a, oubyen m vire l sou ou. Se de chwa. E kounye a w pral fè chwa pa w la. Sa w vle di m la? Ou pral vanje l le ou la fason. Vanje kòman la? Ou pral mete 100 nèg la deyò tou. M panse tire w t ap tire. Ou panse tire m ta pral tire l? Ebyen men nan bouda w. Sa, swa nou tiye papa nou avè l oubyen swa nou tire moun ki te chwazi tire nou ankò. Bann lanmèd. Men lanmèd la nan djòl ou. Yo. Wè la. Pi fò pa t avè m lè misye te pike mesye a. Men an reyalite, e pou mwen misye te pike vre. Misye vin la, li ofri m zam, nou fè kapris, m pa ta pran l. Men tout se foulay. Le ou la fason fò n afwonte. Bon m pa t okouran de bagay ou kounya w ap di m le ou fa. Ou pa t okouran de bagay fò gen zam nan men w? M ka gen zam nan men m epi m pa okouran. Ebyen poukisa w gen zam sa? Ou ale nan jan w vle a. Oh, ala w ban m presyon kounya. M pa k ba w presyon, men m prale. M pran men m fè m ale. Antouka frè m, nèg yo gon baz nou rache, gon pye mango nan lakou nèg yo. M ap monte pye mango a, pou ap ret anba mango a. E nèg yo p ap konn di m antre paske n ap pase pa dèyè. Se pou n met bal nan bouda nèg yo. Lage pye nou frè. Sèlman ok. Yo, depa mwen pa manje nan baz la non. Ah monchè, nou konnen nou nan mawon men. Jan nou pral fè manje la menm? Jiska prezan la frè m pa santi m alèz menm non men. E pa ou sèl non men. Menm ki e mwen k lage nou nan mawon an menn, men e pa ou sèl menn. Nou nan mawon menn, n ap riziye nou nou ret la menn. Non sèlman bal ap plede pete men n ap fè kè nou sote menn. Frè gou menn, pa janm manje non menn, depi lè n nan mawon an wi menn. Pa fè paw frè. Sa gen menn? Sa misye gen menn, e ou k ap plede fè bri sa yo la menn. Ap fon fucking bri menn, ap pete bal la, e ou k gentan konnen nou nan mawon deja menn. Wè la, 3 piti yo nal pike ini, dènyèman nou pike initil. Men kounya lòt vòlè yo vin retire 3 piti pou nou, nou piti konn jwe mawon ba yo frè. Kot piti yo te ye? Kot piti yo te ye? Men jwe mawon yo te ye wa. Wè la, nou gen 2 chwa. Se swa nal vanje pou kò piti yo, sinon m tire nou m fè nou m mete nou menm kote ansanm avè yo. Oh oh! E nou k voye piti yo mouri anba la? E sa m di. Wè jan m te pike lòt patnè a mwen ap vin moute sou moun la yo gentan fè kè m sote nan raje a, veye pou m pa pike w tou tande frè. Paske m tou nan mawon frè mwen m ap tou reziye m tou m fin nan mawon m nèt. N al vanje pou kò piti yo, sinon m tire nou m mete nou menm kote ansanm avè l. Se sèl sa m ka di nou ok. Yo, mwen tande kou tande men nou pa ka pè nèg la men. Men fò baz la pran kou vre papa, fò nou kanpe goumen wi men. De tout fason baz, e met grenn nan bouda pou nou kanpe goumen frèm, baz la pran kou papa. Eske nou ka pran lari kounya men? Nou ka pa ka pran lari men fò nou met grenn nan bouda nou pou nou pran lari a men. Yo, bon m pa prete non papa, se te dam pou lage tande. Yo ki kaka sa m te dwa fè la menm? Sa k genyen? Epi distans ou avè m frè. Ey wè, bat pou yon plim cheve nan tèt nèg nan nèg nan baz yo pa rache tande papa. Aprè sa gade wè, m tou bòl konsa wa. Distans ou baz, kote w jwenn misyon vin fè sa w fè a? Ki kaka sa misye jwenn ap pale la menm? Monchè m di w sa deja baz. Bat pou yon plim cheve nan tèt nèg nan baz yo pa rache tande papa. Aprè sa wè. E kaka w ap pale la wi baz? E kaka w ap pale la wi baz? Yo rafresi misye wi.